Sa w ka fè m? Sa m ka fè w? Ou pa ka fè m anyen. Ou pa ka fè m anyen? Non. Oh. Wi, demwazèl. E ou te di e ou te gen bezwen m, ok, ou te anvi pi pwòch mwen. Se sa k fè maten an, m santi m byen pouse sa pou m rele w, paske m bezwen plis enfòmasyon soti bò kote pa w. Ah, ok. M kontan dèske ou fè m pa sa. E jodi a se yon gran jou pou mwen, pou m kontre w pale. Ok. E m santi m kontan anpil, m pa gen mo. E m rankontre yon moun tankou w pou m pale. Se vre? Wi. Mezanmi, alò, jodi a, m panse ou pote anpil bagay nan djakout ou pou mwen. Men mwen menm kòm misyon nou sou latè, m ap kontinye preche w. Wi sè m, ou t ap pale m de yon kouzen w. E kouzin sa, sa w fè avè l kounye a? Ah, kouzin sa se yon bagay tèt chaje li. Kòman sa? Ou sonje lè m t ap pale avè w, m te di l pa soti a wi. M vin kwaze avè l pi devan. Al fè m nève, m ba l yon kalòt. Oh! Yon kalòt ou ba li sè m? Al fè m nève twòp. Ou konn sa l di m? Li kwaze avèk yon manbo. Li renmen l, plis ankò li di m l ap chache yon ti mennaj pou mwen. Ah! Lè m ba l kalòt la, m pa konn. Piga nèg sa fè w pèdi prezans Bondye non sè Annie. Ebyen si w wè sa, depi l pa obeyi a sa m ap di l yo, m te di m bezwen, m te kite l ap dòmi, si l pa obeyi a sa m ap di l yo. M ap oblije mete l deyò. Pou l al jwenn manbo l la avè tout bagay sa yo l ap fè, li konnen l sot lòt bò, l gen kòb, l ap boule kòb. L ap fè dezòd tou. Piga se kouzen sa ki pou al fè w pèdi prezans Bondye. Non, l p ap ka fè sa. Si te li k pou ta fè sa, m oblije mete l la deyò. Jan Bondye sa bon pou ou, pou kote Bondye soti avèk nou, epi pou kouzen w ta vin fè w pèdi prezans Bondye. Oh, non, l pa ka konsa. Lè fini ankò, gade Gina kot Gina te ye. Se te pa t Bondye k met Gina deyò. Anpil bagay wi. Nou prèske pran nan menm bagay wi. M met di w nan menm bagay menm. Bon, se lòt ka yon kote l ye la. Se te pa Bondye ki mete l deyò konsa. Sè Annie, he. Bagay yo konplike. Mwen depi m fin jwenn Sunlove, kon m fin jwenn li m voye l andeyò. Ah, genlè w ap fè menm jan avè m, Gina m fin jwenn li e tèt di l, mwen m tou voye l andeyò. M pral fè Sunlove fè m pèdi prezans Bondye. Oh, mezanmi, gade fòt ton fè ap chèche yon timoun epi. Oh, avan w sote? Ou wè m sote? E, ou pa sonje ou te kwaze avè m deja? Wi, m te kwaze avè w deja. Epi ou pa pran leson? Non. Ou genlè pa t wè figi m, ou pa t wè figi kiyès ou te wè a? M genlè pa t wè figi. Epi jodi a yon dènye chans, m tande yon sè, yon sè, yon sè m wè lè pou pale de li, ou bezwen pase nan plas li a tou? Èske ou bezwen pase nan plas li a? Wi, m bezwen pase nan plas li a. Dayè tou, ou pa menm ase pou antre nan kay manbo a menm. Ou pa menm ase. Sa ye la? Ou pa menm ka fè yon, ou pa menm ka gen de gout san nan ou non, pou moun di. E ou konn sa k pase? Depi jodi a, fè m kòmanse koze sè sa, fè koupe l. Yon dènye fwa m jwenn w ap pale de koze sè sa ankò, m, depi n ap tout gason egzanp, ou tande? Oh, genlè m ap bon sou li, m wè l ap souri, m ap vini, m wè l ap ri. Ok. Men kisa w ta vle pale menm? Ya, bon, m te anvi pou m jwenn plis bagay ki soti bò kote w. Paske mwen menm, devwa m, se kontinye preche w levanjil. Men ou menm, si w santi ou gen yon pouse, ou anvi di m yon bagay, m prè pou m tande w. Ok. M pa ka kont opinyon w dèske w ap preche levanjil. Chak moun gen kilti pa yo. Men mwen menm, m se yon vodouyizan. Bon, sè Ann, ou te di kouzen w bezwen yon mennaj? Ki bò foli wi l ap mache nan lari a, o l wè mennaj, o l bezwen fè yon ti mennaj pou mwen, lè plis li vini kwaze yon manbo, li kwaze yon manbo, o l renmen l bagay sa yo. Li pral pran E se menm manbo sa ka fè, ki pral pran yonn nan pa manbo a gen pitit. Waw! Ou di yon bagay ki fò, ou se yon vodouyizan. Wi, m se yon vodouyizan. Ya, men jan w bèl ou konsa, gade kòman lè w nan bagay, kòman yo di bagay sa ankò, bagay mistik, kòman w bèl. Ou ka fè yon bèl sèvant Bondye. E si ou nan bagay satan, ou bèl konsa, si w vin konvèti, w asèpte Jezi, w ap vin pi bèl demwazèl. Poukisa w pa fè chwa de Jezi pito? Ok. Nan sa m ye a, gen moun ki pou retire m ladan. Men yo pa nenpòt moun. Oh, yon moun ki pou retire w ladan, men se pa nenpòt moun. Wi. E, ok. L ap pran l pou l manje l oubyen e bat li bat kò l. Jan manbo sa ap ba nou pwoblèm, sa k pou di w se pa manbo a k voye l vin atake l. Bon m mèt ta di l sa manbo a ta fè, l ap di m manti paske l renmen l. Li renmen l, li p ap di manti. Bon, kouzen w lan al pann tèt. L al pann tèt, depi l pa ka tande. Depi l pa ka tande, l ap mouri mal wi. Men sa manbo sa fè pou se la l al pann tèt li. Mezanmi. Ou pa met kouzen sa deyò sè Ani l ap fè. Li gen tè di m, bon sa k fè la men di l pa soti, kòm gade nan lari a m vin. Oh chèche l ap chèche, l ap bay. Anpil l ap boule kòb li menm lajan sa ka rantre nan kò l pa konnen. E bèl twò byen. Mezanmi. Bagay yo kon. Men l gwo moun pou m ap plede pale avè l chak jou oh bagay sa pa bon. Chak jou m ap plede pale avè yon moun pou gwo moun ou ye oh. Epi konnen l pa konnen sa ti zòn sa peze wi. Wi, ou di yon bagay ki vrèman fò, ou di son moun ki pou etire w nan sa w ye a. Men Bondye ka pase pa yon sèvant oubyen pa yon sèvitè Bondye, menm jan Bondye mete m sou chemen w lan, Bondye ka kontinye. Poukisa se pa ou menm li ye? Bon, ou pa konn plan Bondye, ou pa konn lavwa de Dye. Jan Bondye toujou mete m pou m pale ansanm avè w. Ou konprann? E m pa kwè sa non pou jan kote m ye a m alèz. M pa vle pou m al yon kote pou m pa alèz. Non, pa bliye ou alèz nan sa w ap fè a. Lè w vin yon sèvant Bondye, ou vin yon sèvitè Bondye, ou ka vin, w ap, e pa ou ka non, w ap pi alèz. Ok, m santi m kanpe twòp, an nou fè ti mache. W ap vin pi alèz tande, demwazèl. M ba w garanti nan sa m di w la. Ok. Sa vle di la w alèz kote w ye a la? Oh, si m alèz? Mezanmi, m depase alèz. Wi, mwen menm tout sa ki bon pou mwen, m ta anvi ou vin yon sèvant Bondye. Pou w ap preche la bòn nouvèl e pou w se yon adoratris k ap chache la prezans de Dye. Ok. Se sa wi m ta swete pou ou. Dakò. M p ap tèlman mete w lwen non. Paske fò m ale, m te voye yon timoun al achte yon bagay pou mwen. Fò m degaje m pou m antre. Ok? Yon lòt fwa, n ap pale sou telefòn. Ebyen pa gen pwoblèm non. Ke Bondye beni w. Dakò, ou menm tou. Dakò. Ki bagay mawozo a fout di m la? M renmen l depi lè gran l ap vin di konsa o, m gon sèvant de Dye, m ka dis, m ka dat. Pa fè m bagay konsa. E l p ap jwenn mwen ankò non. Ki tan nève m. Gad mache l. Sanble a anyen. M ap pran l kanmenm. Menm yon mouchwa moute m ap moute pou li. M pa nan kaka. Ap gate enèji m. Pou dat m voye youz la, ou kwè l kitan vini? Ban m degaje m pou m rive tande. Tifi sa depi m voye kay li, li fèt fè m pèdi tan m wi. M ta kitan dòmi la. Mwen di yon lòt bagay nèg la pral di m. Ooh Senyè! M pa konprann mwen menm non Senyè, sa k ap pase m konsa avèk manbo sa. Men, ke w antre nan dosye m lan papa, paske se ou menm sèl wi ki ka di yon mo nan dosye sa, nan konba sa. Wi, si demwazèl la vini pou l chanje, ke l chanje. Si l vini tou pou l pa chanje, o non de Jezi, li anatèm. Paske se Bondye ki ka fè tout bagay. Amèn. Bon, jodi a la mesye, m pran lari, m sou de gè mesye. Malfini vole, l pa jwenn poul li pran pay. Kouzin mwen ban m yon karòt aprè m pa. Nèg sa sot gate sanm wi franchman. M pa ka wèl, m gentan pa anvi pale avèl la ankò wi. Gate sanm, m pral pase yon move jounen. Malfini vole baz li pa jwenn poul li pran pay. Humm. Se pran lari jodi a la mesye. Waw. Ey. Se pa manbo a sa? Oh, e pa ti gason m t ap pale de li talè an? E pa li menm? Waw! Li menm wi mesye. Jounen an pral byen pase. Nèg sa gon jan l chaman, m sezi. Salut princesse. Bonswa, kòman w ye? Anfòm e ou menm? Byen gras a Dye. E pou ou? Pa two mal non chérie. Ok. Sa fè lontan wi. Ah wi? Waw. Kòmsi mwen de jou an jou wap vin pi bèl. E de jou an jou wap fè mwen plis renmen w. Ou renmen? Wi. Ok, mèsi. Silvouplè, ou kapab jis banm nimewo telefòn ou piske mwen gen telefòn nan menm. Tanpri. Non, mwen pap kapab. Pou ki rezon? Non. Èske souvan fwa ou pa konn twouve sa parèt vrèman bèl lè ke w jwenn yon moun ki ap solisite w de bote ke w genyen e answit ki vle ke pou l genyen l nan vi w? Hey, m sezi. Moun nan renmen an, li pa renmen w. Epi moun ou pa renmen an, li k renmen w. M sezi. Princesse, je t'en supplie chérie. Silteplè jis ban mwen nimewo telefòn ou. Ok. M sou sa. W ap fè sa pou mwen? Mhm. Dakò, mèsi bokou chérie. Jis mete l la pou mwen silteplè. Merci princesse. Chama. Chama. Princesse Chama, pa vre? Chama m pa rele princesse. Ou oblije met princesse. Sa k pou di ke si m pa anvi gad di kò princesse, li pa yon pwoblèm chérie. Ok, dakò. Dakò princesse. Vrèman felisite w anfèt ou vrèman bèl e de jou an jou m wè w ap vin pi bèl. Ou vrèman bo tou. Oh my God merci princesse. Dakò, yon lòt fwa. C'est un plaisir princesse. Dakò. Love you princesse. Au revoir. Waw mesye. Waw demwazèl la vrèman bèl. Klèman mesye, se ak 2 men Bondye te kreye prensès la. Ouff! Bondye, Bondye pran tan l, li pran san l pou l kreye madmwazèl la avèk 2 men l. Epi m tande kouzin mwen an k ap bagay, k ap bagay. Mwen menm, waw! M tèlman love manbo a menn. Ouff! Anfen. Genlè se pou tèt sa m te vin tonbe nan zòn sa la menm pou tèt sa. Waw! Manbo a vrèman nan sans mwen. An pasan mesye, avè kouzin mwen banm yon sèl kalòt pou manbo a banm kalòt la avan yè wi. Men vle pa vle, m ap renmen a manbo a kanmenm. Waw! Manzè vrèman bèl. Ak 2 men Bondye kreye manzè. Tout bon. Ouff! Senyè! Mèsi. Li pa gon jan l bon sou do men. Epi mawozo a menm sot avè l o bonswa li bò lamen. Ah mawozo a se sa. Ap fè tout moun ki levanjil pa jènjan vre. M sezi. Li pa jènjan. Epi gen gason jènjan wi lè yo nan levanjil. Men sa a konpòte l kon granmoun. Poukisa se pa li menm ki te nan plas la? M pa janm konn si m p ap renmen avè l depi l ap fè kaka. Ay! Chè kòmanse ap pran nan zòn nan la wi. Level nèg kòmanse ap moute, nèg kòmanse ap bo fanm sou do men. Epi mwen menm mwen level kòmanse ap moute, mwen m pap dakò kouzin mwen ban m kalòt ankò. Waw! Alo jènjan. Rachel. Men toko zòn sa menm mesye, annik bèl moun mesye. Yon lòt zanj ankò wi. Gabriela. Wi, men epi Gabriela, moun sa son sèvant, sèvitèz de Dye. Salut princesse. Anfòm? Wi, m anfòm gras a Dye, ou menm? Pa twò mal non chérie. Ou vrèman bèl wi bebe. Mèsi. Eve? Men premye fwa mwen fè yon je sa nan zòn nan wi. Waw, anfen. Bote, bote ou genyen an tèlman gentan fè m ap swe la, m al transpire princesse. Ok, wi m konn sa. Dye fè nou gras. Dye fè nou gras chérie. Ah, ou pale pawòl serye ansanm avè w al nan Dye fè nou gras. Ou aksepte Jezi deja? Oh wi, depi lè, depi lè m anndan vant, depi lè m anndan vant manman m. Ou aksepte Jezi? Depi lè m anndan vant manman m m aksepte Jezi. Bon, sa menm pati depi lè m te nan senti papa m menm, se paske konnen fò papa, dèfwa l konn lage yo atè. An pasan cheri, nan blòk la la w rete? Wi, nan zòn nan m rete. Oh waw! Men tankou zòn sa menm, ni bèl moun zòn sa bay menm. Men m pap ba w manti, ou pi bèl ke tout sa ke m te konn wè yo wi. E vre? Ou vrèman bèl. Konnen Jezi renmen w? Cheri, ah! Ok wi m konn Jezi renmen m bebe. Bo ti gason tankou w. Ou menm tou oh waw. Tap mache preche levanjil nan tout peyi sa la. Mache fè kisa? Preche levanjil. Bondye renmen w anpil. Sa w di ke. E si w asepte l lap fè w byen. Waw cheri ou vrèman eskize si m touche w wi zanmi. E poko. Ou rekonèt Ani? Oh. Kòman fè konn Ani? Ani se sè m li ye. Oh. Nou konn al evanjelize ansanm. Sè w? Non wi. Non, manti cheri. Sè an Kris. Eh! Ani se kouzin mwen li ye wi. Wi, kouzin mwen Ani ye. E kouzen Ani an? Wi, se li menm wi. Se sou fason m wè w la, m te gentan wè se kouzen Ani an wi. Sa k pase? Se ou? Wi, se mwen paske m pa t isit. M vini, m pa t isit. Se tou nòmal, ou ta wè m yon fason cheri. Bon, m toujou byen fre. An pasan, m pap ba w manti cheri, ou gon bèl bouda. Se ou k ap fè Ani pèdi prezans Bondye nan kay la? Kòman pèdi prezans lan cheri? Se ou ki enpeche Ani lapriyè nan kay la? Ah cheri, ki priyè pede pale anpil nan zòrèy moun, depi sou fòm ou, depi sou jan w ap gade m la, je gitan rive menm nan dèyè m. M te gitan wè se kouzen Ani ou ye. Ou gon bèl fès, M te gitan wè sa. E si m ta pran chans pou m gade l, genlè silikòn. Pa manyen m jenòm. Waw ou vrèman bèl wi cheri. Se pa pou la krent de Dye m fout on kalòt wi. Kalòt! Mezanmi! Kalòt ou di wi. Depi sou janm wè w la m te gitan wè se kouzen Ani an. Fè m pèdi gras. Ou gon bèl dèyè cheri. Ou gon Ouff! Bèl bouda wi men. Manman nan sans mwen wi. Kòm se isi m tap fè shit. Waw! Yo, demwazèl la gon bèl bouda men. Bouda l byen, byen pwenti men. Epi, m tande Annie se sè l. Epi l di sèvitez, sèvitez de Dieuse. Wouy! Humm, sèvitez de Dieuse. Tèt chaje. Waw kanmenm fòm manjel wi mesye fòm manjel bon mesye an palan de sa menm patnèm te di ki tap mennenm se pa m pa janm wè misye menm m pa janm wè misye menm non mesye e konsa nèg yo konsa nèg yo blofè menn m pa janm wè misye misye pa janm relem misye pa janm tèks mwen yon jou. Antouka, m sanse anile bagay sa paske m pa janm wè misye, m pa janm wè anyen. Ani mele vre wi. Jan de kouzen sa Ani kenbe nan kay sa. Ani mele. Se sèl Bondye ki ka di yon mo pou Ani. Humm fòm wè avè Ani wi. Paske Ani mele. Heyy! Men koze. Jezi kenbe Ani fò wi avèk kouzen sa poul pa chite. New Down Studio. lòm avèk imaj li. E l ban nou pouvwa pou n mache sou sèpan, mache sou Satan. Li te la avan letan. Li ban mwen fòs pou mwen loure li, fòs pou m onore li. Jezi m nan se Senyè, li p ap janm lage m.